Hello guys, kòman nou ye? Ann gade yon jou nan lavi m kote timoun yo fè m tounen yon chèf nan kay la, ok? So vwala, sa se mwen ki t ap pake òdè. Pa bliye timoun, website la se www.libou.com. Nou genyen tout bon ti pate, bon ti bagay w ap wè la yo. Yo available pou nou. We ship all over the US. So pa bliye ale sou www.libou.com pou plase òdè. So breakfast, mwen menm breakfast mwen senp. Yon ti de ze bouyi epi bagay sa m te òdè l. M panse l se yon bagay gwo boutèy, lè m gade m wè se yon ti piti. Ok, li se yon immunity shot, ou bwè li, li vrèman bon pou sante w. Epi mwen te prepare salad pou lunch. So, epi men snack on some fruit. So mwen menm manje m senp. Sa fè m vin tounen chèf lakay mwen, koz tout gen moun ki manje bagay diferan. Ok, timoun yo toujou ap snack on sweet stuff, but me, I snack on fruit and veg, fruit, or smoothie. Sa se mwen ki t ap prepare yon diri, m ka di, m rele sa diri granma akoz m konn leve mwen granma fè mete lanbi, mete pwa vèt, kawòt, chou. Tankou m di w ti diri samdi pandan w ap lave pil inifòm lekòl bay, you know, ou bizi epi ou konnen w pral fè mache pita, ou fè manje dimanch midi a. Bon, m te prepare yon ti diri, m rele diri granma. So, sa se non m ba li, diri granma. E resipi sa ape nan book m ap ekri an la very soon. Book sa m bezwen copyrighted and tout sa, m ap pran du tan, m poko ap lage l. Menm jan m te lage lòt la vit. Lòt la te yon vegan, yon ebook, epi m te just transfer l. But sa m ap prepare pou m fè hard copy. So pou mwen kapab pran san m, ok? Men ti graten an, timoun, men ti graten an, men diri an, li gen lanbi, li gen shrimp, li gen pwa chou, li gen kawòt, li gen djondjon ladan, mushroom isi an, li gen ti pwa tann, ouf, timoun, sa se diri, lè m ap, epòk lè m ap grandi avèk grann mwen, ok? Hey! Mwen konn fè ti diri sa, ok? So, vwala, sa se yon salad, chicken breast, sa se chicken breast m ap montre timoun yo manje healthy, m fè mashed potato pou yo, mwen fè, this is Brussels sprout, li tankou ti chou, timoun, yo very small, and mwen mete li sou pòmdetè pire lan pou yo. Yo te kontan, yo te manje. So, mezanmi, montre timoun yo manje, aprann yo manje, mwen t ap fè lòt prep pou mwen mete pou tomorrow pou m pa fè manje. Pase yon bon jounen, tout moun pa bliye abòne, pataje, bye bye.